Kote nou pral la, man? Bon, ou konnen non, bòs. Se ou k ap di m, bon, se ou menm ki bòs mwen. Wè, jodi a la, bòdè, m deside fè on ti flannè. Paske ou wè sa k gen la, m gen lontan m pa pran lari a. Ou wè jodi a la, m ap fè lari a la, fò m antre avè on jwa oubyen m pa konn sa l te ka ye. Bon, e vre, ou se bòs mwen, men ou konnen bagay yo kòman yo ye, bòs. Bon, m di w on bagay, sa w ap di m la, ki bagay kòman yo ye sa? Bon, m di w on bagay. M di w on bagay, fè l, wè l fè l, man. Dakò. Bon, s on flannè w ye. Ah, non, pase non. Sa k gen menm frè? Sa k gen zanmi? Yo, sa k gen menm frè? Ou konnen, gen pawòl pou nou, wi, sè. Non, jis avan pale, jis avan nou di nou, frè, fò m di se premye debatè. Bon, ba, kòman nou frè? Ah, wi, sè, nou konn pale, mesye, so. Nou pa konn anyen non frè. Sa nou te fè? Sa nou pa konn anyen. Sa nou pa konn anyen. Bon, nou jis jan nou frè. Pase nou ta, ok. Avan sa, sa fè w pa t al legliz maten an? Mesye, m konn m gen lontan m ap priye pou Bondye ban m yon ti mennaj, men. Paske nou konn nou konn pale. Konn bi a, men sa ki konn ya. Maten an m fin priye epi pa konn ki te di m pase dèyè m. Epi m just pran wout la m ale. So sou wout mwen vòlè pwason m te tonbe demwazèl mwen. Jan m t ap priye a men. Bon pandan n ap pale a la, gad on ledi menn. Bon bòs la ou gen madanm bòs la? Ak ki bagay madanm w ap pale m la, w ap nève m monchè, ki bagay madanm, m di w m on ledi. Ledi m ba l ou, kanpe m mwen menm. Ledi m ba l ou. Men avan tou ta rele non, ta di monchè, yon ti arete a, men ta, epa ou konnen, abitid ou toujou pa chache moun nan. Ah, m pa konn sa k pase. M pa konn sa k pase, sèlman ide a di m ale, epi m ale. Tale. Fi sa ki t ap pran tèt ou konsa. Ide a di m ale, m ale. Pandan m sou wout mwen, m kwaze yon demwazèl men. Jan m t ap mande Bondye a men, se konsa, sa se pa m nan mesye, sa se pa m nan vòlè. Sa se pa m nan, waw men. Sa se pa m nan men. Tande men. Tande m di w. Sa vle di, e Bondye te gentan revele w. Non, sa se pa m nan, mesye. Fi sa menm e fi paw la. Sa se pa m nan. Jan m t ap mande Bondye a, Frè Watson. Jan m te vle l la. Frè Watson. Jan m se konsa m jwenn li. Frè Watson, ban m yon bagay. Pa bliye, menm jan ke Bondye konn bay la, sa l konn bay tou. Pandan ke ou di konsa Bondye ba w li, pa janm di tou e pa sa l konn tou. Men paske lè w priye Bondye, ou priye l a wot vwa, pa vre? Ebyen, Satan tande sa ke w priye a wot vwa, ou konprann sa? Monchè, m di nou fè prudans frè m, paske nan lari a frè m tèlman gen pyèj, Satan ap pyeje jèn gason anpil frè m. Non, mesye, se sa. Frè Watson, ban m di w yon bagay. Èske fi a, èske fi a e kretyèn li ye? Wi, li di m li. Ah, tande yon bagay, tande yon bagay. Tande yon bagay. Èske w gen 3, 4 mwa w ap swiv li sèvi? Frè m, frè m nan, ou konnen se wè ou menm. Se nou konn ap wè sa, se nou konn sa. Wè ou menm, wè ou menm, wè ou menm. Nou konn tout bagay. Nou konn tout bagay. Wè ou menm ak Dominique, nou se frè. Men se kòmsi ou se twazyèm frè nou mentnan. Se kòmsi ou se twazyèm frè nou. Pou jan mwen menm ak Dominique, mwen nou ale. Mwen depi lakay mwen, se kòmsi se ou m t ap reve. Depi a ti tan pou ou. Alò fò m di w, fò m ta gen yon nan ajanda mwen. Paske m twouve w dekale. Ou t ap reve m. Bon, moun ou fè, ou apèn wè, ou pa rekonèt mwen, ou t ap reve m. C'est pas l'essentiel. Alò kalite w se reflè w. Mwen kalite m, kòman w fè wè kalite m la? Ou pa wè kalite m. Alò fò m di w, m pral konnen plis de ou pa lèzaksyon, men fò m di w, reyaksyon w, fason ke m wè w, m kalifye w de sa. Ok, mèsi. Byen petèt ou gen dwa gen vo plis ke sa, men pou mwen menm m wè sa. Mèsi. Avan tou, kòman w ye? Mwen se Love. Love? Oh, ou prèske gen menm non avè m. Mwen se El Lova Music. Ok. Ou ka tcheke l sou non sa. Ok. Yeah. M kontan wi. Felisitasyon tout menm. Mèsi. Sa fè m kontan retwouve yon kalite konsa jodi an. Poko di m kalite, paske se premye fwa w wè m. Poko di m ka kalite. Non, kalite a se ou menm menm. Se mwen k pou di l ou pa ka di l. Ok, mèsi. Sa fè m plezi. Atansyon, nan avèk Dominique, nou renmen anpil. Paske jan m wè la, ou gentan vin aji. M konprann sa n ap di a, men se pou ou konprann mwen tou mwen. So, waw. Piga se lè moun gentan pran pòtoprens ou gentan wè ke se Bondye ki gentan baw fi sa. Mwen santi yon koneksyon menn. Oh! Yon koneksyon. Enès, se bon bagay. Nèt mwen fi a santi yon koneksyon. Just men, waw. Watson, m santi yon Sa pa bay fizyon tou. Alò, fò m di w, kòm m wè lè a ap on ti jan fè defo, sa pa t ap deranje w si m ta al depoze w? Non. M pa prese non monchè. Non, fè m plezi. Kòm se pou on premye fwa, se sa m ka ofri w annatandan. Ou pa ban mwen. Waw. Ok. Epi ok, ann ale. Ok, mèsi anpil. Mèsi pou paske w valorize m, pou jantiyès ou. Se sa. Ey, ouvè pòt la mwen menm. Mwen la, bòs.